Louisa Binadel, kaout la kuit. E tout dabo na prome sio. Na prome sio pasko ba nou leson, mou bien apren ni, e nou wale resite l. Pa ke, 17 oktob. Pe pa isye, koman na gifilip fon soti? Gen kose. Baria fon tye nan wana met? Feme. Gen kose. 17 oktob lan, se ap denye gout gloa. Gen kose. Sa gifilip di yo? Gen kose. maman petit mwen te komanse ma revante. Bata la deklanshe, liberasyon peyi da iti pa pou lontan, da mte dil, wout ken bran, pagin tete lang, pagin bata a mwatiye, gifili pale avek neg a meyo, babek yu di miche rizye, repon. Pe pa isyen, pagin beren kache loubri kanko. Po liberasyon peyi sa, po sa ken apren kom pep, sou soufrans kalamite, ke pep sap konen, mbaba nou mati, sa k pou fet la, dwe fet nepot kishan. Gifilip anonsè la kouleur. Mwen menm, ki sa mbral di? 17 oktob, ke chak gen sitwayen haisyen mette pye ou ate. Paske sak, sak di la, sa mbral fè nou tende la del depor, nan emisyon sa, nan, pa ge te telang, pa ge ach te figi anko, map chachon ti imaj pou mge te kole pou nou, mi map di nou. Maman piti te mette komanse ma revan. Komanan gifilip seman te, Ce qui est passé dans le VIA, il va peut passer dans le Il dit, bourri, pape travail, bah je suis encore. Ce qui est passé en 2004, pape passé en 2024. Ce qui est passé 7 février, pour V, avril, il dit, pape passé en octobre 2024. Mwen men se nou avèk de zore nou ki pou tende ki sa ke lide Orlandi ki se komanda Gifilip. Se nou ki nou tende komanda Gifilip avèk anpil entere. Andade sa. Yon pati. Okte bral nan 2004, se okte bral nan Ye, yo te preman 46 Yo preman 2004 so la, Yo toujou kapè Jiska se ke mwotre yo kwenye anou banan ans Jiska se yo di anou fè ou pre Fase se kon bagay yo pye men Fè ti bagou yon an Se ti kob yo genyan Se ti kay yo genyan Se ti kon fò yo genyan Jou metè biè ou anjè Jou metè interès a ou anjè Jou fè ou tremble Fase ki yo kapè djibay zè Ou avwè Sinou pa vè nan 18 bezwen A 2000 ankon Fon kon mwou Fon kon mwou mwen a 2000 ankon Fon mwou mwen jisk obou A veyo, se se kon sa semen zan gato mi a iti. Sou mè maspe sa senat. Talè, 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 talè. Komanda Gifilip, sa na fè 17 oktob. Matè liye! Alo, alò, alò, tou mò bèd la zon, lè. Talè, ta komanda Gifilip, sa na fè 17 oktob. Rebetè mò ankon. Matè liye! Alo, alò, alò. Talè, talè, an ou repre komanda la. Mè enkètude mwè mkò elka enkètude an en pi l moun tou. Se pa selman goup pou lakab lakab la, nan lage 17 octobre Nou brendan nou kesyon, nou ap ton de repons Ou esak pasa 2004 Ou esak se pase la en fevri 2024 Se pa selman goup pou lakab deyon Ese kou nan lout goup kap deyon Ese kou asyo ke yon gen men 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 tension Ese kou asyo ke yon gen men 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 linye avek ou Paske si goun goup la Talen senate Talen senate Mabdi l wè fò Ke revolution prè pou l manje pop pititli Mabdi l wè fò

Tra yi la mou yi lan Si yi si non. nou wafel euh, Si nou wèk la kaj nou Si yi chita ap gade Aptan De yi ap ap jwen okèn solisyon Pasou mwen mm -hmm. mèm mm. li Félix bagè okèn Bagè magik bagè magik nan mèm De fos mwen sepèp Sè nan te message sa Fwa nè apley ke Ou vwe el bè yi vey Ou vwe el bè yi groupe Akwa la ria bae, ampille, de groupe, de kap nan la ria Ou vwe el bè anpil lò Tout groupe kap nan la ria Nan ekip sa Non moi ça, non là, c'est pour nous organiser, Dernièrement on a parlé de cellules sécurisées, c'est pour nous organiser ouais, que tout qui le monde vienne vite. Nous allons nous pardonner. Nous rencontrer la résistance je suppose. Il va rencontrer. Donc on va pardonner qui négla qui va le faire même encore. Négatif. C'est pas à moi de rencontre le le rencontre pas pardonner, c'est pas par ici, pas sûr que on va donner. Les paroles. Bon. Bon. Donc 17 octobre est-ce que N'Gadzi Nou pa pral di se kom si son denye kou Son, son ba ekip pral fet la Nou mache nou sou e la sou delman E pi tout bagay fini Non la, de... jusqu'as ke Jusk'as ke nkla se sistem sa nba suppose kampi Jusk'as ke sistem nan a genou nou me delur Se konsa pou nou fe mobilizasyon Nou e gret se nan etasany Se sa n'oblije fe Bon doye de sa sot fè sakripis pal Fè sakripis pal Fè sakripis pal Nou mèm di sa nap tèn pou nou fè pan nan pou nou sobe Haiti Da 17 otob la Nap koman sil Sil fini 17 otob la ten liyo Sil ma fini 19 otob la Jusk aske nou kre azen nou demante le sistem sa Bata il a lansè E se sangrape Ou kles ou sa matè an La ou met tout kon nan balè Mwen kles ou sa e ma volon apel ankon Baye mèche gne zam nan mè yo. Tande, tande, tande. Mèche, vivansam yo. Uh -huh. Se neg bon. sa yo ki ame nou. Uh -huh. Se neg sa yo ki fè lopil bagay nou, fèr, jön, nou fè joun baske yo kebid nan vil negab. Kop biyo ta fè l'ekol pou nou yo von lèl. Kop biyo ta fè l'obidal pou nou yo von lèl. Li bèstè yo von lèl. Kop di pou ta fè nou kap gwa jè la kaj nou pou nou viv. Tè kou moun avèk dinite yo von lèl. Konvisyon total. Ti fè kè yo vin fò vil negab, yo vin pot zambò. Pou ap traumatize pot pè pou. Fè ou sè De grase, s'il vous plè, monsieur, mesdames, m'tendez nou pizè fwa, m'on di ke nou tap vire zam nou sou enni beya, sou mm -hmm. moun ki te ban zam yo. Mm -hmm. Ren mwen servisa, ren la republik servisa, ren jen chak de saline servisa, apwen nou an. Vire te zam nou sou delin kan sa yo, vire te zam nou sou nega mm -hmm. kravat sa yo te ban zam yo. Fè yo e prè zam yo, jen vlo fè yo e prè lan. Se yo te ban nou, pep la bezwen, le bezwen ed nou. E malgre pa si fwa, ankon yon fwa m'di yo, Où est-ce Il va faire un pour utiliser le pays. Sous le grenouille, vous voulez Peut-être ici a changé ça. L'évolution a changé ça. Tout le monde a changé ça. Vous suivez. Donc cette fois-ci, Claire, pour nous finir, Commandant Guy Philippe, annoncez la couleur. Commandant Guy Philippe, adressez-le directement à Tnek Armeyo. Babé Kudimiché Rizier, répond. Ki yo pou skil bay? Tande sa? E tako, di sa doktor, vive sa map la. Kler, vive sa map la. Nan, nan ling pal, vive sa map gome nan ling pal. Men pou ki sa? Uh -huh. Son fason, an di pepla nan lari la manifeste. Uh -huh. Kounen an nou, menm nou pap ka nan manifeste, nou menm sa azam ba nan ap gome. Nou ban nan bay menti. Sa azam nan ap gome. Kounen, si nan nan entre nan manifestasyon pepla, mm -hmm. yo bal vin si, e ke... Et eh, eh, gang, c'est gang qui la rue, c'est gang qui infiltre mouvement. Ça fait yo. Ok? Pour éviter ça yo, pour éviter ça yo, nous même, nous nous faisons pas par nous. Mais ça qui est important, vive Vivez-vous là, vivons-nous pas dormi, et vivre nous pas vendre litres de peuple là. On connaît tout, pour raison stratégique, qui va gang, avoir là. Justement, c'est ça. Et m'kopren. Et, Haïtien, j'aime dire là, vous ne chargez pas camper, nou pa nous ne pas arrêter, parce que gang pil causer là, dans la rue là, gang pil Mais Même, m'a dit nous, pour, pour, Frontière ou met là, il un signal clair qui voyait. Un signal clair qui voyait bien pour, bien pour. Gardez pour nous, on commence à garder l'image, mais ça, on commence à garder ou a met déjà, bah signal signale pas là. Ça veut dire que coup d'envoi, et pour l'autre frontière, là, Libanais met. On garde cause, papa ici. Alors, permettez-moi de commencer avec vidéo ça, côté peuple, déposé, yon un conteneur dans barrière frontière ouana met là. OK Et puis, il prend l'autre barrière que de criminels. Ve asasen nan wana met ekraze, yo ap sou del. Ano gade ti imaj sa, paske, onetman, li fem plezir. Ano gade el, paske, alo, fon profite voye, yon gro kout chapo, pou chak jen gason, ki nan wana met, bay chak gen sitwayen, ki nan wana met, ki deside, eme pren inisiativ sa, kote ke, yo feme fontier, yo e wana met lan, eme te dil trebyen, moun wana met, se kote moun yo gen konveksyon. Son sol problem moun genyen, ave konti minorite zut nan wana met, Il y a Il y a foutu coup de poudre, il y a un beau poison. Ça veut dire que l'homme, il ne faut pas manger dans le C'est ça, je suppose, parce que si vous avez tué Canaldo avec poison, si Milori capable de mourir dans la condition de mourir qui va finir trop clair, si vous avez, capable, à plusieurs reprises, attaquer ingénieur Claude avec magie. Sou wè ke jodi yon Emmanuel Charles kapap atè dè pièl anflè preske eklatè, sa vè de ke wè nan met lan son kote ke goun groub de moun kap asasine ou nèpot ki jan paske de pou kampe an fas la Dominikani goun groub de moun kap tsyo nèpot ki jan pou la Dominikani. E bè nan san sa, li vin fè nou komprenn ke loun moun wè nan met ou dwe pridan. Mètan, nap tonè sou sa paske nou gen lòt video ki nou pral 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 fò wè. Mè an nou komanse emisyon an jam di lan avèk ti video sa kote ke... Nous ni, nous ni, pas oublier. Et nous, à moins que trois jours du 17 octobre, le peuple a déjà frappé dans Wanamet. Il me dit il y a, a pile bagaille à préparer. Et sauf que, on connaît, bah, la pour l'autre dimension, côté que, nous sommes obligés ce la loi est, non? Nous. nous pas qu'à vider la loi trop. Ça veut dire que, les ce c'est l'heure fait et, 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 et n'a le dire, c'est l'heure fête, n'a pas le deal, Et, pa se kon kapap kompren. E naturalman, anou gade ti si video sa padan ke nap kiton bravo pou moun nan wana met. E sa li yon portan, yon portan, ok? Mas se mte dil trebyen, Abinadel genyon sel bagay ki kapap fe, misye, fe bak sou sa ke lap fe ya. Genyon sel bagay ke pepla dwe fe, otomatikman pepla fel, Louis Abinadel ap jouni repons lan nan dimansyo pou ke jouni ne. E pepli, an Dominika ni, apre l fèm se stopè sou pratik liye, paske m garanti ou. Depi nou fèm e fontyèr avèk la Dominika ni. Mèsyè dam, mwen hm, m, -m, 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 -m kapal avè nou la son moun se eksperyans vèkü. Sou baye ke m konè. Mwen soujè, Prezident Jovenel Moïse, hm, te viv yon situasyon ki te fèl senti ke li te sentil mal. Kote ke lui sa binadel, te deklansè ou mouvman konta yi sa Dominika ni. Il s'est déporté haïtien sans camper. Et puis, il s'est fermé une frontière. À Haïti avec la Dominicanie. Président Jovenel Moïse suit. Il s'est nombre de temps avec la frontière fermée. Peupli, le VDL. Et bien, il s'est décidé, même jean je de façon unilatérale là, de l'ouvrir à frontière. Président Jovenel Moïse rassurait le que. Otomatikman msye baye lod pou ke yo ouvri fontyer lan E ke yo deside ouvri pot bari ya fontyer lan Prezident Jovna Moïse pase lod pou yo ferme tout fontyer Haiti avek la Dominikani Isi la, Abinadel tapal trouvel fass avek populasyon pal lan ki vive de Haiti Entreprenay agrikol Dominikani yo entreprenat, entreprenat agrikol Dominike yo, ki fè biznis selman avèk Haiti. Sa fè di ki sa? Levin fè ke, moun sa yo di abina del, fason ap dirije pe yal pa bon, ou favorize sektor ki riche la selman, moun ap kreaze ti entreprenat agrikol lan. Ou ap kreaze Dominike kap investi, kap investi ti kob yo, nan agrikultur lan. Yo di a Abinadel, Abinadel lout gwo pal toko genye ki kapap eksporte vede lout peyi, ou pa pren de mezi konm si mnadou ki janm deranje yo, men se nou men, ou toujou ap amède otorite haisyen, peba haisyen konm kwa ki yo fè depotasyon, men se nou ki afekte. Abinadel, te touvel de l'obligasyon pou ke li e teman de diyalog avèk otorite haisyen yo. El lè sa am souje, Prezident Jovenel te fon deklarasyon. Kote ke l te di, ou men kap travay, la terre, en Dominicanie, un bon créole, il de est dit, ou même travaille travailler terre, en Dominicanie, qu'à travailler jardin pour Dominicains, il invite au vin et la caille, vin fait même a affaire, l'autre bois, la caille, parce que estime que, nous pas jamais voulons, travailler la terre, en Haïti, comme jeune garçon ses grands-parents, nous seulement, nous estimons qu'ils sont capables de travailler la terre, et puis, nous venons en Dominicanie, nous voulons, travailler, planter maïs, planter maillot, planter plante banane, planter chou, planter plante, patate dure et, du riz, Peut-être que tout bagaille pour Dominique, parce que dans le pays, nous, ne pouvons pas le faire. Dans le pays, il y a milliers, nous ne pouvons pas prendre pour rien. Jovenel Moïse dit comme ça que... Mais nous ne pouvons pas comprendre ça. Moi-même, comme président, je suis agriculteur. Ça veut dire que je suis paysan. Pourquoi nous avons planter la terre Ça veut dire que pour qui ça, ou même comme jeune garçon, ou pas qu'à venir dans le pays pour Pour un projet agricole, ou venir présenter l'état pour les et puis l'état pour le financer. L'état va le financer. Pour qui ça ne pas venir faire ça pas jeune garçon haïtien qui n'aime pas avec un projet, mais qui tout besoin de travail. Ils n'ont pas jamais un plan. Ils tout besoin de tout. Ils ont besoin riche. Comme ils besoin riche. Ils n'ont pas jamais eu comme projet. Dans quelqu'un 24, 25, 26 ans, ils ont pris la tête de Timon. Timon n'a qu'il ça? Il faut qu'on ait l'âge pour prendre responsabilité. ou faut l'âge pour que, économiquement, on ait créé base pour stabilité à partir de 30 ans. On ne va pas mèm sou se haisyen, mè mabli ou son citoyen di moun. A 20 an ou e la, ou dwe eksploat el pou mette baz lan, pou al gen stabilite ekonomik lan, a 30 an, epi a 35 an pou pa fè trope fò. A, a 35 an, pou kon ekip solide kap fwapè, ou, ou son gran chèv d'entreprise, de, de, epi pou, pou kap ap avansè, ou kap ap ou chèv d'entreprise agrikolwi, wap rich, rapid vit, mèm lò nou wèkè, mèm gen plan mwen. pour mal planté bananier. Et sans raison, non mon cher, comme si je n'avais pas besoin de non mon cher, tu pas faire répondre. Ou bien si je n'avais venir besoin de faire 4, 50, 10 ans, 30 ans, comme si je n'avais pas besoin de travailler avec Blanc. Non. Chaque monde qui a là, nous avons un plan. Nous avons un plan parce que qui s'est passé Haïti, c'est qu'on a fait un au plus rapide. Je vais faire un compte comme ça. Haïti, c'est qu'on a fait un au plus rapide. Et puis bientôt, plus facile. En l'an, nous avons dit que nous avons besoin de planter, nous avons besoin de tant pour me plaitre banane, banane misqué banane gosbot, banane figla. Nous passons sans raison. Bon, banan c'est malis la là tout. Faut que j'en ai pas pour lui, oui. on oui, pour tout. oh comme si, au grand pays, quand que l'État contre les frontières, nous ne prenons pas banane dans la Dominicanie. Nous allons sans secrétarisme investi dans ce secteur ça qui planter planté banane seulement. Vous pensez nous ne de pas qui peut baisser sous marché a Nous ne pas banane occuper tout toute marché pour nous baisser banane. Parce que nous guettez nous besoin de gérer de l'eau pour nous planter l'État suppose accompagner nous pour pour nous planter pour nous faire l'argent pour nous payer à manger on l'autre a planté petitmi pour que bien jeune jeune petitmi pour que fassent fait bien aller pour pas prendre bien pour pas le prendre jusqu'à Hollande on l'autre secteur lui même il dit là, il plante tamarin, Tamarins, il betterre marin il il y a des bons jus betterre goûter betterre aux favelles on l'autre secteur dit la planter con on l'autre secteur dit la planter patate et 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 manioc Kom si nou organize. An Dominika ni chak moun foun bagay. Chak moun fè yon bagay. E mge m fè yon zami al filme yon chan Dominika pou mwen. Mge pou m fèl. Kom koun ya yise yon difikilte yon pakabam video. Mè mge m foun pou m foun zami mwen. Mwen son Dominika m ap fè filme yon pou mwen. Pou vore ban moun pou mwote nou koman Dominika yon organize yon koman yon ap riche. Goun kote ki rele mel kado nou e bo. alo m a profite salye chak genayise kan Dominikani alo toujou ete sou videyo ae paske m gen pil barek m pou al montre nou la bamba nou ti si histwa sa e, e son verite absoli kon kote yon Dominikani kre le melkado nouevo melkado nouevo an pou moun ki dualte, pou moun ki kapital sou bentisiete son kote ke si moun nan bezwen al achete manje avek pri ki pa tro chere kom se al achete banan ki fek sot nan piye an ki pou kwa al nan market, ki pou kwa pase mizè, moun nan pre machine ni, li pre yon machine ki l gen yon ki patro bagay, ou bientou l pre yon taksi, la le Melkadoa. Melkadoa son konti ki sal ampil, son kwa bo sal machan bak yon liye. Se la bou, se fatra, men se la wap jen tout kamyon ki gen tout manjou, wap jen kamyon ki gen patat la, kamyon ki gen choua, kamyon ki gen pomme de ter lan, kamyon ki gen banan nan. Tout kaye de banan yon, wap jen tout la net, kamyon ki gen anana, tout net disponib. evabliye. Chak kamyon sa yo, son haise ki konduil, soti lan jadeyan, son haise ki rive nan machiya ki kampe, ka van pou Dominikyan, Dominikyan solman ap touche. Roun, roun sa ki te interessem ki feke mwen ti fok pou rentri nan, nan domen agrikol lan, sose ke mwen reekip jen ti Dominikyan, mwen pala vek mwen haisyen ki konenm bien, lè mwen di l kon sa ke e, m, jenom sa li men, sa mwen se ki, ki responsab sa, yi di m nan, mwen se ki ne pot 10 kamyon la, Mise son entreprenè, entreprenè agrikol, son jen entrepren gason. Nan m di ki laj mise kageyen. I di laj like, mise kageyen petèt an 26 an. An 26 an, m di ok, i di papa mise, te nan domen nan. Papa mise komanse gramoun, mise pren la wilev. Avè di ki mise te gwan ato. Papa l te komanse, e zavè di ki li kon, li kon, kon, kon sa kap pase nan domen nan. Li kon ki jan pou li baye li, mi l fel. Men, m ap di nou ke, ouwe mise kampe, kom bos, bon kamyon. E pi li gen prene 5 kamyon. Haïti a vendu pour lui et puis il, il a mis le monde dans le camion a touché l'argent et puis il a porté comme la balie en gros pour dire oui. arrêtez de côté pour, pour la presse et voir l'argent par contre vous comprenez ce sont de belles et puis après après temps ça veut dire que la il y a vendu presque chaque jour parce qu'il a un qui a tout le bagaille pendant qu'il a coupé la banane ça le gros lot de banane qui était en train de commencer et préparer pour, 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 pour vendre ça veut dire que ça Haïti nous pas trop nous pas trop de tech à gaspiller est-ce qu'on connaît que Haïti moins construit que la Dominicani. Nous connaissons ça? Pendant que la Dominicani pas construit vraiment, non? Est-ce que nous connaissons Haïti moins, Haïti qui est plus côté qui pas construit que côté qui construit? En Haïti. Nous connaissons ça? Ou en Moi, mais ou en Ça m'a dit nous là, c'est de bagarre comme si n'avais mais fait ou en amètre? N'a pas réfléchi sous lien pile. mwen gade komanda moun ton ekip, paske gen pil Aisyen nan diaspora, ki ta reme rentre nan proje ki byen strukture, ki byen detaye, ki nan transparans, ki gen transparans ta den, men fon pratan, paske gen yon bagay ki gen apwa vek go la jan, ou pa ka promsim da djou, debi ba la gen apwa la jan, ou pa ka fel, nepot ki jan, paske wap di la vek frew, avek Aisyen, men fok gen presim, paske blan li men, debi se la jan ka bevesti, gon kontrol, fok gon kontrol, paske, il faut nous entendre nous pour ne pas tomber dans le problème parce que je ne sais pas j'aime comment ça se passe jeudi à Bretagne ça a envitué ça tout ça a enviruté ça en envitué ça ça a groupé ça veut dire qu'il faut nous faire un mouvement solide et nous n'avons pas besoin de prison moi-même on va mettre l'encontre fragile comme si en vain on faut de coup de poudre Même coup de poudre là je ne vais pas le prendre je vais pas prendre peut-être que je vais prendre un coup de poudre là ça veut dire que bah, va être chargé je ne pas prendre un coup de poudre là E zi men map la, e zi kamera map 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 gade, si m foun pasi, si m foun pasi, map foun pasi waza kon men pime pap metrate, m ap balpile pout pounek, balpile pout pounek, talem dade pime vinafle, m ap balpile pout pounek, e bay kon sa. Ebe, map di nou ke, Haiti, abay la Dominika ne, pi go le son, pi go le son ki te kapab eksiste la, se le son sa. Ou el, ou el fason bagi a feme la, sa se bou lok la, Ouè, fason ke barye an femeyan, sa se bon lok la. Aske nou kompwen mwen? Fason ke nou wè barye la femeyan, sa se bon lok la. Nap tounen talè, an nou kite sa toujou, nap tounen. Gen an pil intervensyon, nap tounen sou video sa wè, paske gen lòt video toujou, ke nou pral ba ou. Nap tounen la dan de zem pati an, men nou pral ba ou yon video kote ke a y siyen ki sen nou bèn yo a palon parol ki ekstremèman importan. Alors, avan ke nou rive la, aske yo di an, sou emisyon intervensyon sou intervensyon, sou emisyon tèt chajè, qui t'aime profiter. Saluez-nous. Je dit nous di nou bonjour. Bonsoir tout le monde. Debate à qui continue. Vous avez entendu nous. Et vous avez regardé nous. Encore une fois, c'est un plaisir pour moi. Pour que ma avec nous. Sur la plateforme ça. C'est toujours avec un peu de content. L'homme vient là. Je vous regarder comment nou ankouraje moun anpil, e m souwete ke sou sete nou an, takon sa, e m apriye pou lakon sa. M apkade pou mwen egzesis ke nou fe sou platform sa, lè m di nou kiton komantèr, kiton de komantèr ki ekstrem yon anterisan, pwoske anpil Dominika vini nan e platform YouTube a isye yo, pou yon gade et tradu komantèr yo. Sa yon di ke lò komantèr ou pale Yo, yo al tradwil, yo gen a isi kap trabay ave yo, kap di yo sa, kap di na emisyon yo, ki suje kap trite, paskou abliye, le noume te Louis Abibi, ou bietou, prezident pan yo la, Dominika yo kompren, Abbe, yo al chèche konen sa, kap di na bagay lan, Abinadel, la Dominika ni soutou, se pa Abinadel, la Dominika ni goun servis, intelijans, ki, ki vreman, efikas, Il y a eu Haïti. Il y tout ça qui a passé dans l'état de pays Et ils viennent chercher qui contrôle. Alors, dans les médias pays tout. Il y des espions qui travaillent pour eux. Il y des journalistes qui travaillent pour eux, tout. Ok Il y partie dans la presse haïtienne, mais il y besoin d'agir, contrôler la presse en ligne qui parle de, de Haïti. La presse en haïtienne, yo. Qui pas facile Parce que il suis estimé que Jean, information au rapidement. reaksyon a isi an travè rezyon sosyo, Dominique Elimèm yo plus pale de de Grenbouda, paske ala se gondi ap fè Bouda yo, koumen mwen, e bedan me yo plus pale de fè elan moun, paske Dominique, e konen, se, se, se el Paris de, de la Colasson, bagay sa yo, se, se bagay Fama Gasson raprile nan peyi sa solman, koumen mwen, men Dominique yo, son minorite ki rentre nan zafè politik. Ok? Son, min, son minorite ki rentre nan zafè politik. La genèse Dominique n'an pa vreman vleye n vov nan politik, padan ke yo ba yo posibilite pou yo ta rentre. Nan politik la restabilite, Dominik e fel prop, ou ka vin la pou dirije pe yo, men ou vin weke, kom se son klas kap mouti, de klas an klas. Par exemple, Abinadel deside, li men li djou la ap kreaze klas politik Dominikeyan. Klas politik tradisyonel Dominikeyan, la ap kreaze. E sa ki koz, ou e misi se ou nan pi gwa advese, Leonel Fernandez pou le mouman. Pase msè moutou kategorikman, li kon pati revolisyonè, ebe eh justement, Dominikè kwen nan li, e ap evite den jèn evè rentre nan pati sa, e msè ap rentre jèn universitèryo, rentre nan pati sa, e msè djou konsa ke se pati sa ki dwe kembe la Dominikani jist pou 50 l'anè. Pase se li kap devlopè la Dominikani. Bakonè, apre katren sa, ki abe dadèl pou el pase nan tèt la Dominikani, eske la la, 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 la privè Gon lot patizan l kap prentet peyi an, bakon ne. Me sauf ke, an Dominika nou, e, e, e pati politik kabina del lan, ke li menm l ap dirije an, li gon fote popularite an Dominika ne. Soumane, tèt chanje, e kap monte. Men, sa nou ke le, sa nou re le reyen konta isyen, l ap grandzi tou, menm jan pati politik l ap grandzi, l ap prent popularite an, l ap pren l konsa an Dominika ne. E nou dwe rete suiv sa. Metan, mapman de nou pataje emisyon sa. Pataje l paske, nou an la vey de 17 oktob, Nou fèy an pil efor. Moun wana met tan de emisyon e fò bè to a an pil. E na pou remake ke, nou se premiè moun ki lanse operasyon Lok Tout Frontier avèk la Dominikade. An oubli jè dil, paske kredi an, e petè an pil lòt pou npa bay li, mè sof se non. Operasyon Lok Tout Frontier avèk la Dominikade. E nou temande wana met selik pou bay li ton. Efektivman, wana met e de sitwoyen ki, ki te pren disposisyon depi semen ki se pase an, e men yo pose aksyon konkretman yer, nou te mande pou ke nou te vin installe barye lan, men a yisi yo estime ke installe yon barye li tro fasil nan yo kakaze lan ko. E men nan yo vini, vin depose yon kontene yon kantite pye, e pi pou ti res barye sou del ki te mezi yon ti pot pou ke a yisi kap debote yo kapap travesse fontye lan. Moi-même, ouais ça ne pas de bravo. Honnêtement, ça ne pas de bravo. Nous devons et mettre un petit mot d'encouragement pour le monde qui a et saluer toute boss qui tape sous les barrières. Ça ne pas de bravo. Vous voyez Ce barrière qui était humilié, nan, nan l'a gène dans la rivière, a essayé de le frapper et puis vient sous des tirs-là, mettre un conteneur dans l'espace-là. Et Mabdil, c'est un pinga qui a pensé. Mabdil, avec chaque grand monde qui a regardé, qui a regardé, qui aimait Haïti vivre en amène si nous aimons vivre nous mon amène capache dominicane si nous aimons vivre nous à partir de 17 octobre pas à l'acheter même mon mot en dominicane et tout dit lui si nous aimons vivre nous vous allez dire mais tout met au frais ou frappe fort ou force m'a frappé fort si nous aimons vivre nous même yon mot à l'acheter dominicane parce qu'on va oublier. Ça a dit environ un an. Septembre-octobre 2023. Ça veut dire pratiquement un an. Nous, t'es es Nous, t'es es te qui formule, qui te développé. Pour ne te frapper la Dominicanie. Luis Abinadel te ferme mes frontières parce qu'il a construit le canal. Sans qu'elle ne parle de Haïti avec Haïti. Il coupe tout le point avec Haïti. Nous t'as acheté visa nomel. Il décide de couper visa et puis il ne mettre pas remettre tout l'argent Ça veut dire qu'il fait nous habits. Et puis, moun nous a remetté. pep a yisi an general, ki nan kat prefrontier ofisyal yo, le Abinadel ap ouvri barye pal lan, eme se nan moman ke pep la te deside feme barye pal yo. E se te pi bel repous ke Abinadel te jwen, e sa fe mal ke l'Etat pe yim pat akompanyen nou, nan repous sa pou nte kapi red, pou nte kon dokumen legal e formel ki te pren, On décision, décision, n'a plus au niveau de l'État, pour accompagner le peuple là, pour te renforcer, combat que le peuple là mené. Mais malheureusement, l'État paye, t'es venu, so sur bon côté, à le camper côté Binadel, pour camper en face nous, jusqu'à ce que, y'a utilisent une équipe, un équipe conzée, policiers, polifontes, volés, machins, zam, n'en pour que, y'a fait faire back avec un camion, pour craser, Barrière, frontière là. gens qui te fait craser barrière, frontière là, qui t'est responsable, ça ça, les le estimés Saint-Just. N'a prié, bon Dieu, pour mon Dieu, faire, monsieur, est en santé. Mais n'a prié, mon Dieu, pour mon Dieu, bah, une force à courage, pour nous mener un combat, pour nous prendre, pouvoir, pays, pour voir l'État. Et l'un prend pouvoir voir l'État. N'a prié, mon Dieu, pour estimer Saint-Just, rester en vie, pour monsieur, est en santé. Le, ça, pour, monsieur, qu'on a caché Santiago à Dominicani. Et, le, ça, l'État haïtien a déclenché opération, tête chargée, via Interpol, pour que, yo, arrêtez, monsieur, mène monsieur, n'importe où, preste-la. Et, monsieur dans là, monsieur, n'importe où, preste-la. L'obéal, que c'est la justice qui va prendre prendre décision, pour que, questionne monsieur, non.